konsa ke m ta renmen konnen èske fan ou yo ka omwen atann ak yon mizik Roody Roodboy ak Rutshelle. M kwè ke e. Jan nou wè la mezanmi Roody Roodboy deside reponn yon kesyon ke yo te poze Rutshelle menm 20 fwa deja e Rutshelle toujou di non. E malgre yo toujou di pa janm di jamè, Rutshelle toujou di jamè. Jamè. Nou konprann chak fwa yo poze Rutshelle èske nou ka jwenn ou sou menm mizik ansanm avèk Roody Roodboy ankò? Rutshelle toujou di non sa pap janm fèt. Bon sa se desizyon pa Rutshelle. Ebyen jodi a Roody Roodboy te deside fon ti reponn kesyon sa nou konprann? Li deside reponn e l te tou reponn yon kesyon e kote yo te mande l poukisa li panse ke medam sa yo jwe plis pase atis gason. Medam tankou Blondedy, Florence ak anpil lòt ankò. Roody Roodboy san pèdi tan li ta pral deside reponn kesyon sa yo. Men avan sa n ap kòmanse ansanm avèk Fednaelle mezanmi ki deside reponn yon fanatik ki di l Etazini pa paradi se konsa l te ka di l. Ebyen kisa k pase mezanmi anpil nan nou konnen ke Fednaelle rive Etazini bagay sa nou konprann men anpil moun di ke Fednaelle twò fè fè twòp piblisite pou sa bagay sa nou konprann fò ta di se nan paradi Fednaelle rive. Eske nou konprann paske moun yo di Etazini pa paradi Etazini pa kisa sa ebyen nou gen Fednaelle mezanmi ki ta pral poste ti bout video sa sou TikTok. Destine mwen pa ka bloke tout sa Bondye gen pou lavi m anyen pa ka rete. Moun nan ta pral deside fè yon kòmantè kote li di pa gen soufrans ki fini America non madam. Se kounye a doulè a pral kòmanse. Yeah, m konprann sa moun nan di a. Sa vle di si w t ap soufri ou rive Etazini, se kounye a doulè a pral kòmanse paske travay, travay yo pa jwèt dèyè a. Nou konprann? Men Fednaelle pa fè tip de vwayaj sa. Fednaelle fè yon vwayaj touris, se sa m te ka di w, pou l al pèfòme. E, enben Fednaelle li ta pral deside kite m pa reponn ou sa w di a koz, humm. Men m ap di w, mwen gen 3 zan m ap travay, mwen touche dola, E mwen gen mwayen pou m pran swen tèt mwen, sa m ap fè a, tout kote m rive a. Ba, se repons Fedna malgre m panse ke li pa tèlman gen pou l wè ansanm avèk sa dam nan di a. Dam nan plis pale de moun ki rive Etazini, moun k al travay. Yeah, bagay yo pa tèlman dous lè moun nan fèk rive. E m ap di nou sa, nou konprann? Men sa Fedna te vle reponn moun nan tou, se ke se yon dola l ap touche sou YouTube la bagay sa yo epi li gen. Epi gras a sa pitit li pa soufri li ka fè sal vle nou konprann li ka lwe kenpòt bèl ti kay li vle kenpòt kote li rive se sam panse ke Fednaelle reponn. Ok mezanmi nap kontinye avèk Roody Roodboy, Rutshelle, bagay sa yo m pral envite nou gade m pa menm bezwen ban nou anpil detay paske m te ban nou pifò detay yo depi nan kòmansman video a m pral envite nou tande. Mwen gon kesyon pou Roody poko wi poko wi. Ok ale. Ok. Sinèji ou menm avèk Darline lan li evidan. Nou ekselan sou sèn ansanm e nou pa gen entansyon fè yon lòt mizik ansanm? Mwen wi. Mwen wi e m panse Darline tou wi. Men nou poko ka jwenn sa ki egal a M pa kyè oubyen depase M pa kyè a. On konpa pou n fè wi. Ok. Mwen m pa fanatik, m pa fa e m gon epi Carel m gon mizik m te ka fè a Darline la, men m prefere m prefere ofri on lòt talan li. Why? Paske m pran plezi nan sa. Ok, ok. M pran plezi. Ou menm a Darline nap vini soon. Non, a Darline, se evidan ke m ap fè yon lòt pwojè a Darline ki ap pwojè pa m. E, men sa, sa ke m t ap renmen fè a Darline nan, sa m ta ka fè avè l kounye an la a. W ap ba yon lòt moun li. M ap ba yon lòt moun li. M ap ba yon lòt moun li. Ok, e ou di M mete vwa deja, nenpòt lè m rive Ayiti la, Carel m ka pase bò. Pa fò tande, pa gen pwoblèm. Ok, e Roody Roodboy nou salye w. Yes sir, kòman. Kesyon m gen pou ou frè, m ta renmen konnen, èske fan ou ka atann yo ak yon mizik de Roody Roodboy ak Rutshelle oswa ak Kenny? M ta renmen w reponn mwen sou sa. W ap koupe, big guy. Tande, m tande Roody Roodboy aktyèl, m pa tande anyen ankò. Wi, m di konsa ke m ta renmen konnen èske fan ou yo ka omwen atann ak yon mizik Roody Roodboy ak Rutshelle oswa Roody Roodboy avèk Kenny. Roody Roodboy avèk Rutshelle avèk Roody Roodboy avèk Kenny. Wè, youn nan de. M kwè ke, m kwè ke Ruth di sa deja sou, sou, sou entènèt deja ke l pap janm fè mizik ansanm avè m. So, nou pa bezwen still kontinye ap poze kesyon sou sa. E pou Kenny? Kenny an li, tout bagay posib pou Kenny. Kenny, nou menm, nou menm pale de sa deja. Men misye t ap travay sou album pa l, sou pwojè pa l, li pa vrèman ko ka fokis sou bagay konsa. And mwen te pwopoze l sa deja, e nou pale sou sa deja, men n ap tann. Otomatikman misye disponib pou sa, se yon bagay k ap fèt kou blip. Ok, mwen gen yon lòt kesyon, poko, wi, padon, mwen gen yon kesyon, Roody. Sa m ta renmen ou ouvri kè w pou di m li, e nou gen tan, anfen, gon tandans ke atis solo mal, gason yo, trè difisil pou yo pase sou mache a. Men poutan ou menm, mwen wè w plizoumwen kenbe. M byen kontan ke l site Kenny la. Trè difisil pou pase sou kisa? Trè difisil pou yo rete sou sèn nan. Sa vle di gen anpil demann pou yo. Ou santi kòmsi gen plis tandans pou yo chèche medam yo, paske medam yo featuring avèk djaz konpa, oubyen yo gen kò y ap vann, yo gen de twa ti bagay ke y ap fè. Men poutan ou menm ou rete kenbe. Kisa k sekrè ak estrateji a selon ou menm? Pou ou. Oubyen èske ou santi ke. W ap koupe anpil wi Carel. Li difisil pou m sezi sa w ap di a, w ap koupe anpil wi. Padon. E nou tande m la? Yeah, ou bon la. Nou tande w trè byen la Carel. Ou mèt avanse. Ok. Sa m di an Roody, se ke jan m ap gade mache a, lontan w ta ka panse ke se pou medam yo l pi difisil, men poutan se pou atis solo gason yo l pi difisil. Paske w santi li pi fasil pou yon pwomotè pran yon djaz la epi li mete yon fi avèk li, paske swa fi a fè yon mizik avèk djaz la deja, oubyen li gen 2 ou 3 grenn mizik k ap mache l kapab jwe. Nou wè sa avèk Florence, Blondedy, Phyllisia Ross, Rutshelle, Darline Desca, e pou m site sa yo sèlman. Onètman, m panse l pi difisil pou yon fanm pase nan biznis lan ke yon gason. And dezyèm bagay. Non, pa pou pase non, m ap pale w de rete kanpe pou pwograme wi. Bon, rete kanpe pwograme a, rete kanpe pwograme a, li gon estrateji dèyè l. Medam k ap kanpe pwograme yo, se medam ki mache, se pa, se de moun yo renmen, pa pou mizik yo. Onètman. Kèlkeswa medam ou wè k ap pase la, e pa, alò, pa, e pa tout medam yo non. Medam a talan yo, pur talan, chantez yo, k ap pase tankou Ruth Darline, moun kouri dèyè yo pou mizik. Men kèlkeswa lòt medam ou wè yo la, k ap mennen yo la, m pa vrèman kwè, m pa kwè se mizik ki fè moun yo ap mache dèyè yo. M kwè se moun yo renmen ki kreye yon fanbase e moun deside sipòte yo kèlkeswa sa yo ofri. Ou ofri yon papye ijyenik, y ap achte l. Ou ofri yon sèvyèt, y ap achte l. Ou ofri sandal jodi a, y ap achte l. Ou chwazi chante jodi a, y ap achte l. Se de moun ki renmen w natirèlman. So m panse se sa medam sa yo ye. Yo kreye yon fanbase ki renmen yo, de moun ki lwayal avè yo, k ap mache avè yo nan tout sa y ap fè. So, m panse li pi difisil pou yon fanm pèse nan mache a. M pral di yon bagay ki se yon reyalite ke men menm mwen, mwen toujou ap di, anpil moun pa janm dakò avè m, men m twouve li 60 pousan oubyen 70 pousan enposib pou yon fanm k ap fè rap pase nan biznis lan. Depi e rap w ap fè. Wè, ou mouri nan fim nan. Ou mouri nan fim nan. M p ap wè w ap bouk, m p ap wè w ap mennen jan ou ta sipoze ap mennen, ou p ap fè yon mizik ki eklate peyi a pou m wè w se de ou tout moun ap pale eksetera. M pa janm wè sa. M ka rale petèt Eud, Eud te ansanm avèk Dead Crazy, Niska pa fè lon fe. Men li still rete yon atis ki rèd, men m pa wè li. Wè, yo ka pwodui, y ap fè bèl mizik, men yo pa pwograme. Men m pa wè yo viv de li. Kòmsi, like, Chris J. Ap bagay, ou konprann? So m santi li difisil pou medam yo anpil. E li pi fasil pou yon fanm k ap chante pase ke yon fanm k ap rap pase. Non men sa tou Roody, gen plizyè aspè ki koz sa. Pa bliye rap la tou li vrèman an bès. Sa n ta kapab rele bès kiltirèl paske pa vrèman genyen emisyon vrèman ki fèt ankò. Milye ki te konn bay petèt pèfòmans atistik avèk rap yo sitou yo pa, se pa ke yo pa la ankò men le fè ke gon ensekirite ki trè majè.